Pito manje ou pi mal. Gen yon lòt ki deyò a ki bezwen. Mèsi pou atansyon ak afeksyon ban m anvi. Ay. Jodi a la fò m al touche kòb la. Bon m gade kilè m gen la. Poze. Gad bòs la, bòs la fre. Lage nèg. Bon, nou pa lage non, kote sot la mesye? Bon, nou ka fon ti mache la. Ti mache, nou poze la. Bon, e sa nou te? Wi, anba la nou ye la. Ok. Depi lòt jou yo di m, se nan zòn nan la w rete, m tcheke w. M ap pase la, m poko janm ka wè w non. Monchè, tan ki pa gen. Sa w regle menm, sa w regle? Ebyen monchè, nou la n ap gade piti piti. W ap fè sa k bon, bon, anfòm, ti bagay. Bèl kostim ou a bay, bèl kostim. Ou konnen. Mesye, m kontan wè nou. Antouka. Ebyen ok. N ap pale. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Salye moun yo. Ok, anfòm. Pa gen pwoblèm. Kèt men, depi talè a dam nan soti li pa janm antre mesye, gad on fi mesye, pa janm pap fè moun pale. Oh shit mesye, gad on pwoblèm. Ah m vrèman about ak fi sa. Kiyès sa? M wè ouvè! Men mwen wi. Oh, sa w vin chèche lakay mwen granm maten an la? Oh, ou dwe m li midi m vin dèyè kòb pou w ap mande sa m vin dèyè. Li midi, sa vle di li gentan midi. E 2 zè m te mete w, m pa t mete w ni midi, ni alè w vini la m pa t mete w, e 2 zè m te di w. Epi, ban m di w pawòl. Ou di m demen si Dye vin dèyè lajan m. Chak jou w ban mwen pawòl. Kounye a m vin la, ou chanje lang, ou di 2 zè. Cheri, tann 2 zè a. Depi 2 zè vin, 2 zè a rive tapan ou mèt vini, w ap jwenn kòb la. Ayayay, mwen poko konn kote w kole la. Ou wè si w pa peye m lajan sa, ay, m egrèt sa pou ou cheri. Antoulèka, 2 zè wi, li midi. Ou mèt vini a 2 zè tapan. 2 zè tapan. Dakò. M swete sa. M ta swete m jwenn li wi. Hey. Hey. Jan, gad jan machann a krèk, jan machann sa a krèk la, li pap tande okenn bout pawòl nan menm. Hey. Alô você, alô você, você mesmo. Olha o caminhão do morango chegando até você. Kiyès sa? CJ, CJ, patnè pa w. Oh, sa k ap fèt baz mwen? A m pa janm wè w menm, kote w ye? Nou la, n ap met may nan lari a. Tèt chaje men. Sa k gen la? Ou wont? Ah, sa w ye la? Degaje w. Oh, pa gen anyen menn. Kot li mennen w la? M pa jwenn non. Depi maten fi a soti la, li pa janm antre non baz. Si l te la, m pa t ap rele non. Pwoblèm menn. Mwen m bezwen bagay m pa kapab. Wè ti dlo m ap sistèm la. Pa gen anyen a manje la. Mwen menm ti bagay sa yo gen la wi sa tafya. M poko bwè anpil. Li twòp. M ap distrè mwen menn. Kote w sot la papa? Monchè, m sot tcheke yon travay la menn, yo di m se a pwopriyetè a pou m jwenn. Ou konprann sa m vle di w lan? A pwopriyetè a pou m jwenn. Demen si m gen tan m ap tcheke l. Ou konprann sa m vle di w lan? Ou gen adrès misye menn? Kote misye rete? E pa adrès la, li la wi. Tou pre, tou pre la wi menn. Adrès la nan pòch mwen. Mezanmi oo, sa m pral fè avèk machann pèpè sa? Granm maten an la, machann nan gentan vin nan bouda m la. Sa m pral fè avèk machann pèpè sa la? Mezanmi, moun ki annafè avèk machann pèpè oh! Humm. Kiyès pou m rele la pou sove m la? E Marlie wi pou m rele. Marlie k ka sove m avèk machann sa. Se li pou m rele. Atè sa nan pòch mwen. Mesye nèg isi pa bay moun travay, ou kite nèg kap baw pawòl pou travay, ou prèske gen 1 an wap mache dèyè travay ou pa janm ka jwenn. A pwopriyetè a m pa jwenn, depi m jwenn li map bon sou li. Ah m konnen w bay manti, pwopriyetè a pap pran manti nan menw non papa. E pa manti li ye, defann li ye, depi w defann ou sa pa vle di manti non menn. Ah m pa kwè. Defann mwen menn. Nèg sa pa pran pawòl, li pa pran kantik, li pa pran priyè anyen menm non. Map bon sou li anyen. Ah bon. Depi w di men. An palan de sa, kot ti pitit ou a? Monchè dam sa m pa konnen men dam sa pa chwazi antre nan kay la man kote lòt yo man li ap regle lòt bagay li. Ou kwè nan fanm sa menn? Pa konnen, mwen pa janm fè anyen non, m moun serye menn, bagay serye bon bagay. Ou konn kot l ale? M pa konnen men l al achte. Ap gade aprè w. Ap gade limena w. Oh ki bò sa sè mwen. Wi wi sa mwen kap fèt la wi mezanmi. Si w konnen jan m dwòl la pa ta di. Non ou konnen sòti m tap sòti ou te rele m te vin. Jan w bèl la konbyen mennaj ou genyen menm? Ah pitit m pa gen mennaj non ou konnen papa m ou konn kès papa m ye. Papa m kenbe m di. Pitit di m non. Ou gen mennaj wi. Pa di m ou pa gen. Ki bò sa ou ye ti? Jan w fè limena la pou di m ou pa gen mennaj. Oh oh ki bò sa? Bon e ou mwen kap kale limena w jan m wè w. Kenbe m di. M poko nan bagay sa. Ou menm wi. Non. M pa gen pwoblèm non papa. M nève, m nève, m tèlman santi m nève la anfen. E ou menm kòman w ye la ou menm? Konsa menm, sak pase la? Ah pitit epa ti fanm nan dwem kòb pèpè mal dèyè l wa konn sal dim oh m vin twò bonè menm midi pou yon jenn fanm ap mache achte bagay kredi pou lap dim li midi oh li twò bonè. Bazan. Ou ta pase ou wè m gen etranje la, e pa konsa ou ta fèl. Kot etranje a? Sa sa kote nan pami etranje yo tou? Oh Lavi. Hehe m pa janm sezi konsa. Gen manje la wi, ou pat manje, gen manje sou fou a wi. E wap gade, moute pa ti visye a ladan. Lage. Men lage non papa. Jan de moun sa yo bigò mennen bigò mennen yo isi ankò tande, jan de moun sa yo. Ou wè jan nèg sa. Oh kiyès? Dezè ye, dezè, dezè. Gade la, jan w bèl la. Wi cheri m wè la. Konsa w antre kay moun?